Alo, alo, bonswa tout moun, tout moun an jeneral, kijan nou ye la? Jodi a, m deside m monte m fè yon ti videyo pou m ka remèsye tout moun ki te di m happy birthday. Oh, nou renmen m anpil wi, nou fè kòmsi nou pa renmen m, nou vrèman renmen m. Se pa de love ke m pa twouve moun k ap di m happy birthday queen. Mèsi anpil. Yes, m ap jwi 50 an m nan. Epi m ap gade gon bann moun tou nou anraje paske se fèt mwen mezanmi. Si nou bezwen joure m se pa lè fèt mwen pou n ap antre anba post kote moun poste ti videyo m pou y ap di m happy birthday. Se lè sa pou n ap joure m lèd. Bon kijan nou vle m sanble la ankò? A laj de 50 an, kijan nou vle pou m sanble n ap di m lèd? Lèd, kijan m lèd la la? Qu'est-ce que ça veut dire lèd? Hein? Nou vle di konsa ke lè nou gade m je nou fè nou mal? Je nou pa ka fè nou mal. M pase m ap gade kot lèd la soti, m pa ka wè li. M se yon bèl grenn fanm. Men se pa jou fèt mwen an pou nou ta chwazi pou n ap joure m konsa, hein? M pa gen foli atis, m se yon atis deja. M atis nan jan pa m. Kijan nou ta vle pou m atis, se pou m ta vini pou m ap di betiz menm jan avèk lòt moun yo? Se pa sòt de atis sa yo ke m ap chèche. M ap chèche yon jan pou m kapab atis, nan yon jan pou m gen respè. Men m pa bezwen vin atis kote moun ap derespekte m. E dayè, wi, pou m atis la, fò m touche, men kisa m ap touche la? M ap touche moun k ap di m lèd, k ap di m sesi, k ap di m sela. Moun ki pa menm konn sa sa vle di lèd, men paske yo pa gade tèt yo avan ke yo gade lòt moun. Yon bèl grenn fanm konsa, kijan nou ka fè rele m lèd? Antoulèka, m pase sou nou, bon m pale avèk moun yo m konnen k renmen m yo. Mèsi, mèsi tout moun. Mèsi, m te vrèman apresye jès la. M jis gon bann bagay m ap regle, sa fè m pa t gentan monte sou nèt la, men mwen remèsye nou. Ke Bondye beni nou. Ey, ban m di yon ti bagay, jwi lavi nou. Jwi lavi nou, mwen se sa m ap fè. Se pa pwoblèm m pa genyen non, m gen pwoblèm, si tèlman m gen pwoblèm, m pa gen kote m met pwoblèm yo ankò. Men, it's one life to live, paske pwoblèm sa yo, menm lè w ranje yo, y ap toujou tounen. Se jwi lavi w, ou konprann? Pa fè anyen kòmsi ki pou met dlo nan zye moun, men jwi vi w, jwi tèt ou. Jwi tèt ou, one life to live. Epi lè w ap plede okipe moun k ap pale tenten, espesyalman si w ap swiv moun sou Facebook, w ap fou. Ou konprann? Ou pral plise, ou pral sesi. M santi m fyè jan m sanble a pou 50 an m nan. Konprann? Lè w kapab sanble menm jan avèk Queen Esther a 50 an. Bon bagay, remèt mwen sa, hein.